Bonswa, manmi Chalè. Bonswa. Kòman w ye, anfòm? M anfòm, wi. M te byen bezwen w, wi, Franco. Sa k pase, manmi? Wi, m te byen bezwen w. Poukisa? E pa ou menm ki Franco a menm zanmi Jeff la? Wi, zanmi Jeff la, wi. Wi. Bon, tout tan m al lòt bò a, m konn al kot Jeff la. Enhen. Epi sa w te konn al fè? Lè w te konn al kot Jeff la, kisa w te konn al fè? Wi, Jeff e bon patnè m li ye. Dèyè kisa w te konn ale? Men poukisa manmi? Kòman poukisa manmi an? Pa rele m manmi poukisa? Ou kòmanse rele m manmi pou kiyès? Pou Leisha? Gad on bagay. Men sa Leisha ye manmi? Kisa Leisha genyen? Bon, kòman fè? Èske yo di w Leisha bezwen renmen oubyen ou gentan vin mete l nan renmen? Oh! Manmi, kiyès ki di w bagay sa? Oh kisa? Èske manti Leisha ap ban m? Èske se manti l ap ban m? Ok manmi, ok, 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 ok. Ok kisa? M pa nan ok ansanm avè w. M te byen bezwen w. Dat m t ap chache w m pa t janm jwenn ou. Fon ti poze m ka eksplike w bagay. Fon ti poze kisa? Ou pa gen anyen pou di m. Si w te gen yon bagay pou te di m, si w te gen yon bagay pou te anvi di m, Se kote m ou ta prale, se pa Leisha w t ap jwenn pou te bezwen koze ansanm avè l non. Kisa w gen pou di l? Ah, se kisa m ap fè a Leisha mwen menm? M pa t panse sa pou ou non. Ban m di w. Eh, m pa t panse sa pou ou. Pa gen anyen w ap di m, m pa t panse sa pou ou. Lè w konn al chita lòt bò a kot Jeff la, tout jounen w nan jaden ansanm avè l, poutan dèyè kisa w te ye? Poukisa w pa tande m, hein? Dèyè kisa w te ye? Poukisa w pa tande m, ou pa tande m kounya? M ap tande w, pale non. Se genlè pou mwen, tou dènyèman m te kwaze avèk Leisha, Jeff e patnè m li ye. Eh, sa w t ap di? Leisha la pa ta chou yon bagay, Leisha, jan m kanpe avè l m ap pale avè l kòmsi E koze l koze. Sa vle di depi de moun kontre ap pale e koze l koze. Oh men kisa w te di l? Bon sa w di l la se koze w vle di. Oh. Ou vle di se koze m ap koze avè w kounya la? Se pa koze, sa m ap di w la m vin fè w esplikasyon pou sa w sot di l la. Ebyen se koze l ye wi. Se pa koze l ye, bon menm sa w t ap di l la la, bon li di m tout sa w t ap di l. Oh poukisa w pran moun Franco? Poukisa w pran moun? Bon Leisha di m konsa w ap di l bèl, sa w bezwen wè nan bèl li? Moun ki fè l bèl se mwen menm avèk Jeff ki fè l bèl, li pa fè l bèl pou ou. Li pa fè l bèl pou ou non. Ou wèl oh epi lè fini wap di konsa oh ou pap koze ansanm avèl kisa w vle di lè w kòmanse rive nan bèl li. Leisha di m di l bèl. Wi ou di l bèl ou kenbe menn wap pale ansanm avèl poukisa. Kenbe menn wi. Wi manti lap fè? Èske se manti lap fè? Oh Leisha. Salut Val. Kijan w ye? Ou anfòm? Mwen byen, e ou menm? Ou genlè w ap desann la? Ah matant mwen pati la, m ap fè yon ti mache. M ap tou rive kot Jeff la. Bon, m byen kontan wè w tou, paske avanyè pandan ke m chita avèk Jeff nan jaden an, e m wè ti jenòm ki lakay ou a ap di Jeff yon bagay. Alò, ti gason. Oh, Mèvèy. Wi, yeah. Misye ap di Jeff anpil bagay. Èske an palan de Franco. Banm yon ti etalaj de sa paske menm ti gason ki tap pale a m pat ase kwè. Èske se vre? Di m non. Bon, pou m byen di w 'Sans Rival, sa Mèvèy di matant mwen an, li pa fè manti. Paske Franco t ap koutize m vre. Franco t ap koutize w vre? Wi. Franco mechan anpil wi. Men poukisa li pran tan epi lap koze avèw Deisha poukisa èske ou te gentan gen yon bèl alyans avè Franco deja oubyen dim non. Non, jis pandan matant mwen voyem achte epi map sot achte epi m rankontre avèk Franco epi li kòmanse ap dim janm bèl, m dil si se pa zanmi Jeff li ye, li dim oh sa sa fè sil zanmi Jeff sil pa ka avèm. Ou menm sa ou menm sa w di l? Mwen pa ba l yon bon rezilta non, m jis epi pandan m ap pale avè l Mèvèy vini, Mèvèy di l pral di matant mwen sa, m vire m ale m pa rete. Mesi. M sa vle di m wè pou mwen menm m pa t janm kwè, se ou menm ki fè m kwè la e kòm se ou di konsa ke se kote Jeff la ke ou prale. E Leisha sèl sa m ka di w jis kenbe tèt ou tande cheri kenbe tèt ou e lè w al kot Jeff la di Jeff konsa ke n ap wè n ap wè n ap wè pita tande cheri ale tande pa pa kanpe rete pale avèk jèn gason non ou tande sa m di w la. Non m p ap fè sa. Ok ale cheri ok. Wi Leisha ap di m bèl men Men sak pase? Wi, ou di l bèl, poukisa? Men la beauté. Moun ki fè l bèl, se mwen menm ki redi pou m fè l bèl. Jeff redi pou l fè l bèl, li pa fè l bèl pou ou, li pa fè l bèl pou jèn gason bò isi a non. Men, ki mal k ap gen nan sa pou m renmen Leisha? Ki mal k ap gen ladan l? Anben nou poko lage Leisha nan renmen tande. E si Leisha t ap renmen, se pa ou menm nou ta vle l pou li tande. Se pa ou nou ta vle. Se pa ou nou ta vle epi kanpe kenbe jenès ou tande kenbe jenès ou ou tande sa m di w whatever jou m ta tande Leisha di m konsa ou wè l nan wout ankò kenbe l kounya se avè m w ap kwaze e si w bezwen koze pito rele m pou koze ou tande sa m di w. Epa tounen kounya pou mwen te vini Gad yon bagay M pa fè menm wout avè l non Kouman fim bèch sa. M ta renmen rewè Franco ankò wi mesye. M ta remete nan santiman misye ankò. Ou pale avè tenten an menn. Tenten ap dispite frè. Oh. Si An bat mwen misye yon dezyèm fwa. Ah, se. M di dlo, dlo sa gon, m pa konn sa k pase non menn. Nèg yo pran dlo a depi anwo nèg yo koupe dlo a. Fè ke menm ti pwa m nan di dlo m la m pa ka jwenn menm. M pa konnen lè Jean fin oze mwen. M tou paske sa la, bay li la, talè gen sou diskisyon ap vini. Fòk nou fini menm ke se menm ke se aswè a mwen wè sa mwen ka fè. Oh. Oh, Jeff. Eisha, kote w al la? Ah, m pa fè anyen lakay la, m vin la, m di kote mwen ta vin. Cha, m pa di w sa, m pa di w w a pran lari sa pou kont ou. Matant Shirley pati. Bon, li kite m lakay la. Oh, kou pa di w ale, e pa kou ban mwen fè ti chita, talè cheri. M gentan gad lòt bò a m pa wè w non. Ah, nan lòt jaden an m ale, m wè gen ti dlo se la pa gen dlo menm. Kòm chita fè ti chita la menm. Ah, la la pa gen dlo, lòt jaden an m wè gen ti dlo. Bon, m byen kontan tou wi vin la paske m ta kontan fè yon ti pale avè w. Sitou pou sa Réveil fin di m bagay la bon. Matant Shirley tou esplike m bagay la. E Leisha di m men byen, nan kisa w te ye avèk Franco ki se ki fè Franco kapab pran w nan wout, Franco kapab kanpe w e Franco menm mande w e sa vle mande w renmen. Sa vle di fò w di m èske Franco konn abitye fè sa, tankou lè m pa la, Franco konn abitye pale avè w. Se jodi a omwen, se mwen avè w k la, wè matant ou pa la, mwen se premye mete m alèz, di m tout bagay, mwen menm pou m konnen kijan pou m koresponn avèk Franco. Pandan matant Shirley te voye m achte a wi. Epi pandan m ap sot achte epi m kwaze avèk Franco. Epi Franco ap kotize m, li di m bèl. M di Franco si se pa zanmi w li ye, li di m sa pa anyen si l zanmi avè w li ka frè w. Si l zanmi avè m li ka frè m? Wi. Franco bezwen frè Jeff. Men Èske ou konn abitye w mwen m pa konnen mande Foko yon dola pou manje? Non, m pa konn fè sa. Kisa Foko konn fè w kado? Foko pa janm, m pa janm mande Foko. E pou Foko pèmèt li wè nan lari w l ta renmen m li frè Jeff? E di m wi, m di w sa m pa nan pyès sitirèz avèk timoun. Si w konn nan bagay avèk Foko di m. Dej ou konn nan omwen nan yon bagay Foko lè sa pou mwen menm pou m konnen. Ou konn nan afè ak Foko, m pap di anyen nan bagay sa. Men si w pa konn nan afè Foko, fò m chèche jwenn Foko menm pou Foko di m kòman l fè pèmèt Li jwenn ou la li kanpe w pou lap nan di w bèl pou jis li vin di w li renmen w. M pa konn anyen avèk Franco. Sa k fè m konn pale ak Franco pandan Franco al lakay la? E zanmi w li ye, m konn salye l sèlman. Se sa sèlman m konn pale avè l. Men li pa t konn nan fè bagay koze. Kounye a li wè sa li a pa sifi. Kounye a se renmen ki enterese l. Wi. Bon, Echa, si ou gen ase kouraj ou di m sa mwen menm, dosye a kite l nan men m. Kite dosye a nan men m pou m omwen fò m chèche wè Franco. M mande Franco omwen èske lè w grangou se li menm ou konn al di w grangou? Èske m konn kite pèsonèlman m pa konnen e ou mache sal, ou konn ap mande ti kòb pou al pou lave ti rad ou, pou Franco vin pèmèt li wè w nan lari kounye a se renmen w ap renmen. E m tou di sa, tou di tou sa yo tout e chak jou m di w sa. Fè respè w sèlman e kèlkeswa jan gason li ye a se sou fiyèl mwen pou l pase l konnen l ka vin fè w nenpòt bagay. Sa sèlman m di w. Epi di m non kounya la e kisa w al manje lòt bò a la? M te kite w manje anndan an. M pral manje m talè. Epi si w te konnen l ap vin la omwen, ti sa w te kite mwen te tou mache avè l. M pa konnen m t ap vin la non. Matant Shirley ki pati, li kite m pou kont mwen lòt bò a, Mèvèy pa la. Kounya m mache epi m tou di pito m antre nan jaden an pou kont mwen. M byen kontan sa tou wi, al di mwen jan w wè l la cheri se sa wè se dlo a. M ap konn al lakay la wi. M pa konnen, yo pran dlo a anlè a la, yo di m se talè, vè talè y ap ban mwen l. Ki ta mouze ti pwa la, men ti pwa pa m lan fò m mouze l jodi a. Ou konprann, m oblije mwen fè ti ap fè ti lè la. Mèt antre, pou mèt antre, si w pa met mwen la, di m atò m ap vini. Di w te pase kote m nan, di w m ap vini, mwen menm, m ap vini. Paske jodi a kanmenm, fò m wè kòman m ka plis enfòme de bagay sa. Anben oke cheri. Li ale la. M pa gen anyen nan pòch mwen non, m pa konnen. Lè w rive gad nan pòch vès ou wè m koke a ou ka nan bagay. W ap pran ti bagay cheri. Dakò. M ale tou. Ok. Manmi Chèlè. Kòman w ye? Anfòm, o, m wè w ap vin la tou, m wè w byen. Wi, ansanm avè ti gason sa m sot kwaze devan an la ki enève m konsa wi. Kiyès sa, manmi Chèlè? Ti gason an ansanm avè Jeff la wi, zanmi Jeff la. M konn wè li ansanm avè w tou lè w konn a Jeff. Ah, Franco? Wi, Franco, Franco menm. Ti gason sa e pou li wi m soti la ki vin sot enève m la. M kwè w ap konn sa w p ap pa konnen. Wi, m tande tout bagay. Wi, ou wè jan, ou wè jan m pèmèt li, ou wè sa l di a la, li te sipoze di l? Misye pa gen rezon. Ebyen, sa pou n fè se jis se bagay sa yo pou nou chita sou li, pou misye pa fè bagay sa ankò. Kòm se zanmi nou ye si w konn yon bagay pito fè l rete paske si l tounen sou dosye sa ankò l p ap bon pou li paske nou pa gen timoun ki nan renmen. Men si l ap vin met dosye sa nan tèt li la, imajine w gen yon timoun ni san manman ni san papa. Se sou kont mwen li ansanm avèk Jeff. Wè si l kontinye nan bagay sa toujou l p ap bon pou li non. Mwen menm Jeff, m toujou di moun sa menn. Toujou di moun sa e jodi a espesyalman menm. M te di fò mwen, fò mwen, fò m mande Fòko omwen èske m konn voye lè Leisha grangou al lakay li al lè ti bagay pou l manje. M te fè Fòko frekan. E fò w konnen ke mwen m pa pè koupe tèt li mwen menm. E m toujou di yon nèg sa baz. Tout sa m ap fè se pou Leisha m ap fè l. Men fò w konnen respekte m. Franco mechan anpil. Wi. Men pale l sèlman pale l. Ok manman. Ki bò wap rive la menm? Non se wout sa map fè, mwen pral dèyè yon bagay anba a la epi. Ah depi talè a m deyò la map wè si m ka antre la. Ebyen pa gen pwoblèm. Ok m pral wè sa map kite pou Jeff la. Wi na e se chita pou n chita epi pou nou kapab ranje bagay yo. Wi nan ranje sa, ni ou menm tou pou pale l paske m pa kwè sa epi l pa ka fè zanmi nou tou non. Ah pwoblèm. Paske se ide sa l gen nan tèt li l pa bon. Gadon kaka mesye! De pye Franco pran nan yon grenn soulye wi menn. M te di misye piga l fè bagay la men l fè l. Kounya men dam nan enève e Jeff li menm wè kijan Jeff pral reyaji. Men kaka. A tout moun ap plen tèt mwen plen plen menn. Men sa m ta fè la menm. E m pap bay vag. A tout moun ap plen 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 menn. Mwen renmen fanm nan kounya. Jeff pa ka fè mwen. Mwen di bagay sa bagay le Sherley sa a pa ka fè mwen. Kiyès m bèl la? San evèl la ka pa doute menm ba okipe sa mwen menm. Bagay sa. Bagay map di konsa oh Leisha di oh l bèl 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 bèl. E konn kote ou pran la. Mwen menm. Kon nou pa konn kiyès nan fè la. E fòm renmen a Leisha kanmenm. Fòm renmen avèl. Tonnè boulem fòm renmen avèl mwen menm. Map pale menm. Ki nèg m pè la menm? Oh ki nèg m pè la non menm. Fòm renmen avèl. Franco. Ki se Jeff.